Bonjour, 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 bonjour tout le monde. Bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. Bon, jodi an se lendi. N ap tann mèkredi rive enpasyaman pou n al sipòte grenadye nou yo. Donk se yon onè, malgre ke nou te espere mye, nou te espere rete pi lontan nan konpetisyon an. Men n ap pran sa nou jwenn pou kounye a. Nou kontan. Sa ki pozitif se ke nou genyen de nouvo jwè k ap la avèk nou pou yon bon ti tan paske yo ase jèn pou y al nan eliminatwa. Pandan ke n ap tann match lan, nou Jòjya toujou, nou pral fè yon ti swe la, nou pral fè yon ti jwe la pou nou rete an sante. Wi, sa nou t ap di, se yon bagay ki trè pozitif, le fèt ke nou genyen Isidore, nou genyen Leny Joseph, nou genyen Dominique, e prezans mesye sa yo nan seleksyon an kapab enterese lòt binasyonal vin jwe pou nou. Donk se sa nou tire de pozitif nan sa k ap fèt la. Donk nou pral trè konpetitif kòm seleksyon nasyonal nan CONCACAF lan. Bon, si nou fè bagay yo jan pou nou fè yo, nou pran yon antrenè, yon antrenè de kalite, byen si nou kapab espere ranpòte tit Gold Cup lan. Nou kapab ranpòte l nan, m kapab di nan 2 ou 3 edisyon. Men wi, se posib. Donk nou la, nou Jòjya, n ap prepare nou, n ap tann pou n al sipòte grenadye nou yo. E gen yon bagay espesyal lè w ap tande im nasyonal ou, lè drapo imans sa a ap dewoule sou teren an. Se yon bagay m poko ka imajine kòman m pral santi m lè m ap viv bagay sa a. Donk, viv seleksyon k ap jwe devan w, se yon bagay espesyal, malgre ke nou konnen nou pa gen anpil bagay nou pral defann. Chofe ti mesye yo pou yo bay le meilleur de nous-mêmes. Nou espere soti avèk yon meyè imaj. À bientôt. Allez Haïti! Yeah, allez Haïti!